Men ou se yon nèg ki trè amè kont fransè tou, wi, non? Wi, wi, m gen gwo pwoblèm avè l. Wi, ou gen gwo pwoblèm. Poukisa ou gen gwo pwoblèm ak fransè a? Li pa itil nou anyen. Ok. Senp. Si w swiv pou w wè, ann Ayiti, nou itilize fransè pa kòm yon zouti de kominikasyon, men kòm yon zouti dimilyasyon. Wouch! Manman! Samba ki doukou! Men ou se yon nèg ki trè amè kont fransè tou, wi, non? Wi, wi, m gen gwo pwoblèm avè l. Wi, ou gen gwo pwoblèm. Poukisa ou gen gwo pwoblèm ak fransè a? Li pa itil nou anyen. Ok. Senp. Si w swiv pou w wè, ann Ayiti, nou itilize fransè pa kòm yon zouti de kominikasyon, men kòm yon zouti dimilyasyon. Wi. Paske, pa egzanp, nan ka pa m nan, kòm yon dyaspora. Oubyen yon endis dedikasyon. Bon, petèt, paske si se te vre, si w pale fransè, ou konn li. E m gen de bout tete la ke chicken isit ban m, poul isit ban mwen. So depi w wè ou rive ann Ayiti, moun nan ap sazi w. Li gade w byen l wè w se dyaspora. Epi depi w kòmanse genyen l nan yon konvèsasyon an kreyòl, li chanje avè w an fransè. Se yon fason pou l di w pe bouch ou. Se vre m konnen w gen lajan, ou sot nan dyaspora, men mwen menm m pale fransè, pe bouch ou. So, pou mwen, mwen kwè ke se youn nan pwoblèm ki fè nou pa devlope antanke pèp, paske ou pa gen yon lang, ou pa gen yon zouti ke w ka kominike avè l. Pa egzanp, lafwa dènyè a m rive gen yon gwo bank ann Ayiti ki gen yon konpayi transfè. M leve kont avèk yo. M di misye, ou pa ka di m manman m pral nan biwo transfè w la pou l voye lajan ann Ayiti depoze sou bank ou an, an kreyòl. Epi lè l rive ann Ayiti, se fransè pou l pale pou l pran l. Sa k di w manman m ka pale fransè? Wè, se vre, se vre. So, nou gen difikilte sa, men tou, ann nou gade kounyela, Guy. Al sou YouTube pou wè ki valè bagay ki genyen an fransè. Fransè a chich an li menm. Si w ap etidye ann Ayiti, bwòdè, yon etidyan ann Ayiti se yon jeni. Ah, bien sûr, bien sûr. Paske pwofesè a ap pale kreyòl avè l. E l ap li nan yon liv. Liv la an fransè. An fransè. E sa l vle aprann tout bon se nan yon liv anglè l ye. Sitou yon etidyan k ap etidye jeni enfòmatik kounye a oubyen coding, tout jan de bagay sa yo. Konbyen, ki teknoloji w ap itilize kounyela a pou fè show sa a pou tout moun wè li ke se fransè k ba ou l? Monchè w konn sa m vin remake, m ap ba w yon anekdòt. Mwen lè m te lekòl, m te yon elèv mwayen. M se nèg k ap fè mwayèn 5. Pi gwo mwayèn m fè lekòl, se 8, men m pa fè sa 3 fwa. M pa fè mwayèn 8 3 fwa nan tout lekòl mwen. M pa fè 7 5 fwa tou. Se 6, 5, m se yon elèv mwayen. Ou konnen gen anpil nèg ke m te lekòl avè yo, nèg yo te briyan, paran nèg yo te ankadre mwen, mwen m estime m bat yo nan lekòl lavi a. Mwen gen yon prensip ke m kòmanse devlope, petèt se yon teyori ki ka vin yon teyorèm, ki ka vin yon bagay, mwen rele l the A to C principle. Si w swiv ou wè prèske tout nèg ki te, prèske 80 pousan de nèg ki te konn fè A lekòl ap travay pou nèg ki konn fè C. Wè, se vre. Se vre, se vre. M pa konnen èske se lefèt ke m pa t fò, nou gon bagay n anvi pwouve. Ok, men sa k pase. Se ke mwen di sa, an 2019 la, nou bay lekòl yon valè ke lekòl pa merite. Paske kisa k lekòl? Si w swiv pou wè lekòl, djòb lekòl se ede w rezoud pwoblèm. Now, de matènèl a filo, ou bezwen lekòl. Tout bon, paske lekòl ede w. Baz pou l ba ou pou. Yeah, lekòl ede w aprann lang ou, lekòl ede w aprann istwa peyi w, lekòl ede w adapte a anviwònman w. Now, aprè filo, w al lekòl pou yon grenn rezon. Pou w rezoud pwoblèm ke nou, lèzimen, nou envante. Nou envante. Trè byen. Paske yon moun vini avèk de tip de pwoblèm. Ou vin ak pwoblèm natirèl. Pwoblèm natirèl yo, manje, pipi, number two, se 3 bagay si w pa fè yo w ap mouri. E ou pa t al lekòl pou aprann manje. Bezwen fizyolojik. Wi, ou pa t al lekòl pou aprann pipi. So, lekòl vrèman vini, se paske nou lèzimen, nou envante yon seri de pwoblèm. Pa egzanp, nou envante yon bagay ki rele machin. So, pa konsekan, machin konplike ase ke nou oblije vini avèk yon bagay pou n montre moun kondi machin. So, nou rele l oto-ekòl e nou bay moun ki konn kondi machin sa yon non, nou rele l chofè. Chofè. Nou vini avèk yon bagay ki rele avyon. Nou envante pou n aprann moun kondi avyon. Pou n ale pi rapid. Egzakteman. So, si w gade pou w wè ke lekòl vrèman, sitou inivèsite, li ede w rezoud pwoblèm ke sosyete a genyen, men se de pwoblèm ke nou kreye. Yon fason pou nou fasilite yon seri de bagay, men se de, yo vin ak pwoblèm yo tou, avèk anpil konplikasyon. Exactement.